guys! So today I'm going to be speaking Kreyòl for the whole day, and I'm going to put like translation at the bottom because I know a lot of my subscribers, they speak English, and yeah. So, m ap kòmanse pale kreyòl kounya. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w ye a, kòman w ye? Make sure nou like video a. M pa konnen mo subscribe la, so si nou ka di m nan comment below kijan pou di subscribe, paske m pa konnen sa. And di tout fanmi ou yo pou yo subscribe. Anpil nan nou vle m fè video an kreyòl, but channel mwen m vle fè l an anglè paske se anglè m plis konfòtab pale avèk. So, kreyòl mwen li pa like, you know, bon, but m still pale. M pa konn ekri nan kreyòl, m pa tèlman li kreyòl, paske gen defwa m konn wè nan lòt video mwen moun ap ekri an kreyòl, m pa konprann sa n ap di yo, so m oblije mande manman m. But, si nou kite comment an kreyòl, m ap just mande manman m sa nou di, epi m a reponn nou si l di m kijan pou m ekri l. So, jodi a, n ap just wè sa m fè lakay mwen. So, m ap mennen nou avèk mwen pou nou ka wè sa m fè. And m just mete yon ti sweater paske m anndan kay la, paske m pa bezwen abiye. But, yeah. Hi guys! So, jodi a, m ap pale sèlman kreyòl. So, kounye a m nan wout pou m al nan gym nan. M pa konn kijan yo di sa nan kreyòl, but yeah, m ap pral fè egzèsis, epi m ap mennen nou avèk mwen. Oh, ann ale! So, kounye a m fini. M te antre nan room sa. Yo fè l pou ka, just si w pa vle use machin yo ki anndan lòt chanm nan, ou vin la, ou ka use sa yo, boul yo. E yeah, m te vin la, yo gen yon iPad la, ou just manyen li. Epi ou ka chwazi kisa ou vle fè pou jounen an. Epi li parèt sou screen sa. So, yeah. Kounye a, m prale back lakay la. Ok, so mwen tounen, m makiye, epi m chanje rad, m benyen. So, m nan kitchen nan avèk manman m. N ap wè fè epis. Kounye a l ap netwaye, kijan w rele sa, manmi? Liver, fwa di. Fwa di. Sa se fwa di a. M konn fè epis la tou. Epis blende. Wi. M ap tann manman m fin netwaye fwa di a, epi m ap wè, epi n ap wè kòmanse. So, m ap wè just relax, gade TV. Oh, sa. So, m ap wè kòmanse koupe tout, m pa konn kijan pou di vegetable, but vegetable yo. Vejetab yo, vejetab. So, manman m te gentan kòmanse ap koupe, m pa konn kijan yo rele sa, jalapeno. M ap pral koupe sa. Li di sa rele something dous. M pa konnen. Bagay dous. Piman dous. Yeah, piman dous. M ap koupe piman dous la. Ou mèt vin gade kòman n ap fè epi sa. Dana, mete gan nan men w wi, pase ou wè kote w ap koupe sa la, li vrèman pike wi. Bon, ou wè se menm mwen sèt sa kounye la. Pase li very hot. So, tout moun, sa se manman mwen. Li rele Thérèse. So, mommy, introduce yourself. Ok. Di yo sa w ap fè jodi a. Non mwen se Thérèse. Pou jodi a, m ap montre nou kòman pou nou fè epis pou nou fè manje nou. Pase toutan ou fè epis pou fè manje w, li pwoteje w kont anpil maladi. Paske tout epis ki nan boutèy yo, yo, kemikal yo mete ladan yo, nou pa menm konn sa yo ye. Nou just ap manje yo, lè nou mete l nan manje yo, nou wè manje yo gen bon gou. Epi aprè bon gou manje sa, lè w al kay doktè, bon se lè sa ou fè depi se maladi ki genyen. Paske w ap manje bagay ke w pa konnen. Pase yo toujou di, tout sa ki bon nan bouch, se dèyè w ki peye sa. Lè w renmen w manje anpil, ou manje l twòp, se dyare w gen. Enben se menm jan avèk epis sa yo ki nan boutèy yo. Toutotan medam, nou kapab fè epis nou pou nou fè manje nou. E pa just medam, gen mesye ki konn fè manje tou. Pa anpil. Nan 100, w ap jwenn 20 gason ki konn fè manje. Se pa tout. Gen gason, menm yon ze yo pa ka bouyi. Si se yon mesye ou ye w ap gade, ou ka fè manje. Ou ka fè manje. Ekri l nan comment yo anba a pou di ou konn fè manje. Paske m konnen gen anpe nan nèg yo ki konn fè manje deyò a. W ap fè epis la la, ou konnen pou achte tout vegetable yo. W achte zonyon wouj la. Sa se garlic la. Men pa menm parèt la. Sa se lay la. Non, gen Ameriken k ap tande m. Garlic la, se lay la. Kounye a la, ou fin pran, ou achte lay ou, ou achte piman sa a, yo rele Ayiti, yo rele yo piman bouk. Piman sa a l pike pase sa m pa konnen. Bon, i ka pa pike pou lòt moun. Moun ki renmen piman. But mwen m pa renmen anpil piman. Sa se piman wouj la. Sa se piman dous la. Sa se jalapeno a. Sa se piman japonè la. Si w vle epis ou gon ti jan pike, si w se yon moun ki renmen manje manje pike, w ap ajoute piman wouj sa, jalapeno red la ladan l. Sa se pèsi a, m fèk lave l byen lave, epi mwen koupe li, sa nou pral mete l nan epis la tou. Sa se pwawo yo, m te gentan lave yo, byen lave, paske lè w achte vejetab la fò w lave l. Paske lè yo spre bagay yo nan jaden yo, nou pa konnen ki kalite spre yo ye. E spre sa yo konn bay moun anpil maladi. Manje a bon gou, men lè w fini, w ap estomak ou pral veye konsekans la. Anpil moun renmen manje bagay sa, I don't know why. Sa se bay bon gou. Ah, enben, nan bon gou a, epi pou apre sa ou fin manje, ou manje, epi pou w apre chèche Tums oubyen Pepto-Bismol pou bwè. That's not good. Ok, so kounye a nou fin koupe tout vejetab yo. So kounye a n ap mete l nan blender a. Epi, Premyèman, Premye, w ap wè mete pwawo a. Pwawo. Apre pwawo a, n ap mete lay la. Kounye a, n ap mete piman dous la. N ap mete zonyon wouj la. N ap mete piman vè la. Sa se piman dous la. Kounye a, m ap mete pèsi a. M ap mete jiwòf. Jiwòf. Mwen menm, m pa renmen fè manje a jiwòf. Jiwòf, m pa renmen. Sa se yon bagay m pa renmen, m pa renmen, m pa renmen. Si w renmen jiwòf, ou mèt ekri sa anba, but m pa konn poukisa w renmen. M konn tande yo di li bon pou gaz, but lè w, like, ou ap manje pou ou just, how do you say that? Ou kraze l anba dan. Lè w kraze jiwòf la pandan w ap manje l, oh, e pa yon bon gou nan bouch ou. Paske w pa abitye manje l, ki fè w di sa. No. Kounye a, m ap mete yon grenn kenò ladan li. Sa a se sèl la, paske fò w mete sèl ladan li. Sa se sèl la. Lè m fin mete tout bagay sa yo nan blender a, kounye a nou pral mande m a kisa m ap pral blende l. Ou pa blende epis la avèk dlo, paske si w blende epis la avèk dlo, ou pa gen okenn flavor w ap jwenn. Kounye a ou achte apple cider vinegar la, epi se avè l ou blende epis la. Kounye a. Vinèg, li di vinèg. Li pa apple cider vinegar, se anglè. Ok, apple cider vinegar a se anglè, but an kreyòl, ou di vinèg ji pòm nan. Men, m ap vide l kounye a, n ap gade. Ou p ap mete. Bon, ou pa di yo sa w ap fè non. M ap mete plis pwawo nan blender a pou l ka. Pli epè. What? Pli epè. Pli epè. M pa konn sa sa ye, but li di pli epè. So, m pa konnen. Ok. W ap mete toujou dèyè. Non, non, non. Now, w ap mete. Ou di non, yo pa sekwe kò. Li pa vle met gan. Pase lè w ap fè epis fò w mete glove, ou konn poukisa? Pase bagay la ka gon piman. Mete more parsley nan sa. Mete plis pèsi. Ok. Non, ou ka mete more, wi. Li p ap tonbe. Se pandan. Diri a bon, chicken nan bon. M pa t manje salad la paske m pa renmen salad. But, kounye a m ap pral dòmi paske tèlman manje a te bon wi, guys. Ok, so m fini avèk videyo a jodi a. So, like m te di nan, how do you say beginning? Nan kòmansman videyo a. Nan kòmansman videyo a, make sure nou di frè nou, nou di sè nou, nou di manman ou. Abòne. Oh, that's the word? Enben, abòne nan channel la. Ok, guys, bye!